Ok, m ap fè videyo sa a just pou m esplike yon senp ti bagay. Gen anpil jenn medam nan lari a, fò nou fè atansyon. M ap di nou fè atansyon, sa k fè m di nou sa pase mwen menm mwen pran nan yon kou, but m p ap pèdi lajan m nan pase m gitan ale yon kote, pita la m gen pou m al yon kote paske lajan m nan ap tounen vin jwenn mwen, but rezon ki fè m ap fè videyo sa pou m di nou konsa, faites attention. Anpil ti jèn atis deyò ap pran pòz yo renmen nou, ba nou pawòl, di jan yo renmen nou, ba nou bèl ti koze, tout bagay sa yo, pa kwè nan yo. Ok, sa k fè m di pa kwè nan yo, paske mwen menm, n ap gade m la, non pa m se Betty. M pran nan kou a. M pran nan kou a, sa k fè m pran nan kou a, se paske gen yon moun sou Instagram, mwen follow li, mwen renmen fason l, nou zanmi, nou pale chak jou. Kounye a lè nou vin pale chak jou, kounye a lè m wè nou pale chak jou, nou konprann lòt. So mwen menm, m ba l nimewo telefòn mwen. So nan nimewo telefòn nou pale, nou pale, m vin konnen de li, m vin konnen ki jan de moun li ye. Pou mwen menm, li pa t yon move moun. Ou konn sa m di w la? Li pa t yon move moun, so kounye a m ouvè tout kò m ba li. So yon lè li di m konsa ke li gen yon machin l ap achte, li bezwen lajan prete, si m jwenn lajan prete pou li, sa pa t ap yon pwoblèm, ke lè li fini, paske li gen certain de kote li pral jwe, lè l touche, l ap remèt mwen lajan, bagay sa yo. Mwen menm, m pa t gen lajan at the time, so papa m gen lajan, lè papa m vin gen lajan, papa m te gen yon kòb, li touche kòb la, so m di, m bay papa m manti, m di papa m konsa, y ap pran machin mwen an nan men m, m bezwen prete 5000 dola, si w prete m 5000 dola, yo p ap pran machin mwen nan men m. M bay papa m manti pou m peye kay mwen, pou m peye machin mwen. So papa m menm, e papa m li, of course l ap ban m lajan. But mwen menm, m poko di moun m pran nan kou a, but videyo sa m ap fè l e pou m ka fè nou wè ke mwen pran nan kou a, e m gen proof ke m pran nan kou a, m gen tout resi cam yo, tout kote m voye lajan ale. So moun ki fè m kou a, li rele Jameson Danger. Nou tout pa konn non Jameson Danger a, but nou konn D Perfect. D Perfect se Jameson Danger. Li rete Petyonvil nan Mayout, m kwè si m pa manti. So, sa k fè mwen fè videyo sa e paske mwen vin konnen ke lè m fin prete l kòb la, kounye a m bezwen lajan m back, li pa vle ban mwen. So, olye l ban m lajan mwen back, kounye a la menm nan l ap di m li pral touye m, li menm mete, m wè l gon madanm, m pa t menm konnen si te gen madanm. Kounye a m wè l mete yon madanm, madanm nan di konsa ke l ap manje m, yo toulède di y ap touye m. Papa m di l ap pral fè move bagay dèyè yo, but m pa vle papa m fè move bagay. But, paske yè swa li di l ap manje m bagay sa yo, o li p ap ban m lajan m nan back. Ban m di nou yon bagay, 5000 dola pa 5000 ti wòch. Isit pou m, anvan m fè 5000 dola, fò m ta travay menm 3 mwa, epi awa m travay yo se 12 èdtan. M pa gen tan pou m bay gason manje tout 5000 dola m. M pa t ap gen pwoblèm si l te di konsa li poko genyen, l ap ban mwen, but dèske l ap threat mwen, l ap di konsa, oh, si m ta al nan news m di sa de li, yeah, of course li gen foto toutouni m, of course li gen videyo toutouni m, paske mwen te panse m te nan yon relasyon ansanm avè l. Kounye a l ap menase m di konsa ke si m al nan Pimp News, oswa m ta al nan Jane 12, oswa nenpòt kote m ale a, m p ap jwenn lajan m nan, paske moun sa yo se zanmi l yo ye, yo p ap ekspoze l. Mwen menm mwen bezwen pou nou ekspoze l, mwen bezwen pou nou fè l remèt mwen kòb mwen an. 5000 dola pa 5000 ti wòch, mwen bezwen lajan. Depi yè papa m di konsa, kisa w vle pou m fè, èske w vle m kontinye afè m? Mwen soti Machan Desalin, papa m soti Gonayiv, manman m soti Gonayiv. Kwè m, si papa m vle pou ti gason sa remèt mwen kòb la, l ap fè l. But mwen m pa vle touye moun, m pa vle fè moun mal. So m ap fè videyo sa pou m di nou, silvouplè fè l remèt mwen lajan m nan.